Bonjou, bonswa tout moun. Depi tanto e 2 mwa, prèske 2 mwa, e pèp la lanse modòd revolisyon. Pèp la di tout moun klèman se revolisyon ke yo vle paske yo vle chanje baz peyi a, estrikti leta nou an. Aprè plis ke 220 tan, nou wè ke peyi a kanpe, kanpe an plas e pafwa ap fè bak. Bagay yo difisil. E sè dènye tan, aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, kriminèl asasen yo pran pouvwa a e yo ankouraje gang pou yo kenbe pouvwa a, pou yo pa òganize eleksyon e pou peyi a tonbe totalman e nan depandans lòt peyi. Kidnaping ap fèt pasi pala, y ap asasinen moun, y ap touye moun, lekòl pa ka fonksyone, biznis pa ka fonksyone, touris pa ka rantre nan peyi a, mizè vin pi rèd e koripsyon ap danse nan peyi a. Nou remake ke sè dènye tan Leta ap debloke yon pakèt lajan pou ap finanse gang, pou ap finanse katye popilè, pou ap eseye konbat mouvman revolisyon ke pèp la vle a, ke pèp la mande a. M ap di tout moun, pasyans. Lè nou te vin la a, nou te di n ap fè revolisyon an pou pèp la e pou pèp la sèlman. Mwen konprann ke gen moun ki dezespere, ki ta renmen ke sa fèt pi vit. Men m ap raple tout moun yo ke n ap batay kont yon sistèm. Yon sistèm ki gen 220 an, jan m sot di l la, k ap taye banda. Ki gen anbasad yo avè l, ki gen klas politik la avè l, majorite nan klas politik la, pa tout, ki gen yon gwo pati nan oligachi a, ki gen yon pakèt sektè ki pa vle bagay yo chanje paske yo kab fè lajan nan kawo ke peyi a ap viv la. Donk se yon gwo travay ke nou gen pou nou fè. E m pa vle fè yon move travay. Paske si nou rate sa, si nou pa fè l byen, pou nou chanje sistèm e estrikti leta sa, jodi a, semèn sa, Ayiti ka pran 50 an, 100 an ankò, anba menm sistèm leta peze souse a. Se sa k fè nou pran tan, si nou kab rele l konsa, pou nou pot bon nouvèl. Premye etap la, nou te oblije fè l. Pou moun pa di ke nou vin fè koudeta, nou vin dèyè pran pouvwa. Nou te vle pou tout moun wè ke se pèp ayisyen an li menm, ke l ann Ayiti, ke l nan dyaspora, ki vle chanjman, ki reklame chanjman, ki mande chanjman. E an jeneral, tout moun wè l, tout kote k pase, tout kote mo revolisyon an e tonbe, pèp la aksepte e pèp la akonpanye nou. Nou pa t vle ke ipokrit ki toujou ap kraze Ayiti, vann move imaj de Ayiti yo, pou yo vin di ke gen yon gwoup nèg la, gwoup kriminèl ki vin la, vin kraze, vin brize nan san. Nou te klè dès le départ ke se yon revolisyon n ap fè ki pa nan kesyon de san k ap koule. Se yon revolisyon n ap fè pou nou chanje kondisyon lavi timoun nou yo, pou moun ka manje, pou gen travay, pou Ayisyen kab viv avèk dignite, pou nou gen fyète. Se sa ki tout baz nou an, baz revolisyon sa a. Nou vle pou dyaspora a santi l alèz, pou moun k ap viv ann Ayiti yo santi yo alèz, e si yon moun vle sot lòt bò vin envesti, vin achte kay, jan y ap fè avèk lòt kote, e nan lòt peyi, pou yo kab vin ann Ayiti. Pou yo santi yo an sekirite. Pou tout tip de sekirite yo garanti. Sekirite piblik, sekirite fonsyè, sekirite jiridik, tout kalite sekirite alimantè. Nou vle pou n bay pèp la tout sa. Li pa fasil lè w gen anfas ou oligachi sa a, klas politik sa a, sistèm sa a, ki pa vle, ki derefize ke peyi a monte sou ray li. Mwen kontan jodi a pou n di nou, anpil travay fèt. Nou pi pre ke n pi lwen. E n trè pre. Se sa k fè m ap mande nou. Mwen te di n dès le départ, pou mouvman an reyisi, nou bezwen patisipasyon pèp la. Gonayiv, pèp la montre l pre. Jakmèl, Bèlans, tout kote peyi, pèp la montre l pre. Wanament, Tigwav, Jeremi, Okay, Miragwàn, tout kote. Pèp la di li pre, li vle chanjman. Jodi a moun Pòtoprens yo, m ap di nou ke revolisyon an ap rive lakay nou. Li prèske debake lakay nou. Mouvman an ap vini lakay nou. Men l p ap kab reyisi nan Pòtoprens, kote pil vòlè sa yo met tout fòs yo ansanm pou yo kontrekare mouvman pèp la. Plan an byen fèt. Nou p ap prese, nou p ap fè dezòd, men nou p ap fè bak. Pa okipe okenn moun k ap pale, nou p ap fè bak. Anpil moun ta renmen pou n vin la pou n fè yon bagay alavavit. Epi w tande, bagay kraze. E aprè yo te wè sa pou nou. Men nou menm nou pa vle. Bagay sa twò enpòtan pou peyi a e pou pèp la. Pou nou vin fè l mal. Se sa k fè nou menm nou di n ap fè l byen. E nou pran tan pou nou te pran an, pou nou fè l byen. E nou pare, nou prèske pare, totalman kounye a la, pou nou rantre Pòtoprens. Pou nou fè, pou nou vin di moun Pòtoprens yo, èske nou vle chanjman an vre? Moun Kafou Fèy yo, moun Kafou yo, moun Pènye yo, moun Dèlma yo, moun Petyonvil yo, moun toupatou, moun Kwadèboukè, toupatou kote ke yo fòse n kite lakay nou, ke yo fè n pa ka al lekòl, ke yo fè n pa kab mache, ke yo fè n pa kab viv an tout kyetid. Mwen di nou jodi a la balon an nan pye nou. Nou bezwen nou. N ap la, n ap vin mache avè w. Mwen menm pèsonèlman m ap la. Men m mande w ou menm tou fò w reponn prezan. Paske si w pa reponn prezan, si nou la ou pa vini, ou pa vin ede nou, si paske yo ba w 1000 goud, 2000 goud, ou pa vin fè devwa w pou pitit ou, pou pitit pitit ou, si w kite yo asasinen moun sa yo, ou kab pran 50 an, 100 an ankò pou w ap plenyen, pou w ap di si w te konnen. Ann pa ret nan si n te konnen. An nou soti. An nou akonpanye moun ki vle vin di nou ann fè chanjman e moun ki vle fè chanjman avè nou. Revolisyon an bezwen nou, moun Pòtoprens. Souke kò nou. Revolisyon an di nou pran lari. Ann lokalize kote moun ki pa vle peyi yo avanse yo rete. Ann lokalize sistèm nan, kote sistèm nan branche. Ann deboulonnen pouvwa Ariel Henry a. On pouvwa ki baze sou san, ki kòmanse sou san prezidan Jovenel Moïse. Tout moun konnen asasen prezidan Jovenel Moïse, anpil ladan yo anndan primati. Tout moun fèmen je yo. Kominote entènasyonal la fèmen je l. Poukisa kominote entènasyonal la kontinye ap apiye on gouvèneman ilejitim, ilegal, tankou gouvèneman Ariel Henry? Poukisa yo pa di anyen pou tout timoun k ap mouri, tout moun y ap kidnape, tout moun y ap vyole? Poukisa sa pa di yo anyen? Kot òganizasyon dwa moun yo, sa pa di yo anyen? Jodi a pèp ayisyen, lè tout moun lage nou, lè nou pa gen okenn moun avè nou, menm jan an 1803 lè tout lemonn te vire do ban nou, tout moun te di fòk nou ret esklav pou tout tan, zansèt nou yo te pran responsabilite yo. Jodi a tou fòk nou pran responsabilite nou. E nou kab pran l. E nou pre. M ban n garanti, si nou soti, si nou apiye mouvman an, si nou pran lari pou nou di non, an foul, an mas, jan n ap tann li an, nan on jou, nan 2 jou, sistèm sa a n ap kraze l, n ap deboulonnen l, e Ayiti ap gen yon lòt sistèm. Mwen mande nou pou nou fè n konfyans, pou nou kwè. Silvouplè. N ap vini. Mwen menm pèsonèlman m ap vini, ansanm ak tout ekip la. Mwen konte sou nou pou nou sòti, pou nou kanpe, pou nou reklame chanjman, pou nou egzije chanjman e pou nou fè chanjman. E n ap fè l si tout moun vle. Mèsi anpil. Ekskize m ke gen anpil nan nou ki te vle pou bagay la fèt pi vit, men pafwa, pou fè bagay la byen fò w pran ti tan. E n te oblije pran ti tan pou n pot bon nouvèl pou ou. Donk pèp ayisyen, mwen te di n dè le depa, m gon sèl alye. Alye m se pèp mwen. M pa konte sou okenn lòt moun, sof sou pèp ayisyen. Mwen ta renmen mwen konnen e m ta renmen poze tèt mwen kesyon sa a. Ki Ayisyen ki konfòm, ki aksepte, ki kwè ke li bon jan pèp la ap viv jodi a? Ou pa ka mache, timoun pa ka al lekòl, pa gen swen de sante, ou pa ka manje, teritwa pèdi, gang ap fè lapli e lebotan nan tout zòn metwopolitèn peyi a, touris pa vini, anyen pa fèt. M ap mande polis nasyonal la, Poukisa w ap tire gaz sou pèp ou k ap manifeste? Poukisa w ap anpeche pèp ou manifeste mekontantman l? W ap anpeche pwòp pèp ou mande chanjman? Lè nou fin travay, mwen konnen se pa afè n ki bon. Al lakay nou. Gad sitiyasyon fanmi n ap viv. Gad sitiyasyon nou menm n ap viv. Gade vwazen n yo. Pou wè si pèp la pa gen rezon nan lari a pou l ap mande chanjman. Pa kite okenn moun ban n lòd manifèsteman ilegal pou n tire sou pwòp pèp nou. Paske se pou nou pèp la nan lari a tou. Se pou nou tout, ke w militè, ke w bsap, ke w polis nasyonal. Pèp la k nan lari a k ap mande chanjman, se pou ou tou. Pou pitit ou ka jwenn lekòl, pou pitit ou kab viv, pou ou menm ou kab deplase san ke w pa ap kache inifòm ou, paske gang toupatou. Donk, m ap mande polis la, polisye yo, tande vwa pèp nou, ede pèp nou, akonpanye pèp nou. Se devwa nou, se wòl nou. Wòl nou se pa pou n sèvi yon gouvèneman ilegal. Wòl nou se pou n pwoteje e sèvi pèp ayisyen an. Mwen konnen ke gouvènman an met anpil lajan deyò, men m konnen tou se polisye nou ye. Nou te jire pou n sèvi pèp nou e peyi nou. Pa gen moun ki mande nou fè anyen ilegal. Nou menm nan revolisyon an, nou pa mande w fè anyen ilegal. Nou jis di w fè travay ou, akonpanye pèp ou, ede pèp ou k ap manifeste pasifikman pou mande chanjman. Paske nou pa kab ankò. Pou bsap, mwen tande nou, mwen wè nou. M ap raple nou tout ke polis nasyonal ak bsap pa ka ap batay youn ak lòt. Ann pa tonbe nan pyèj ènmi an. Ann pa jwe jwèt ènmi an. Si nou youn kòmanse tire sou lòt, kote nou prale? Se pa sa peyi a bezwen. Se pa sa zansèt yo ap atann de nou an 2024. Antann nou. Fò nou konprann youn ak lòt. Fòk polis nasyonal la konprann ke batay ki nan lari a, manifestasyon ki nan lari a, se pou li tou. E pou l akonpanye pèp li. Donk se sa, e, an gwo, mwen te anvi di a fòs piblik nou an, Fòs Ame Dayiti, tou, m ta mande yo, pou yo sonje sa k te pase yo an 94, lè yo te kite moun itilize yo kòm piyon politik. Pou yo sonje kòman pèp la te bat bravo lè yo t ap kraze yo, lè blan t ap minote yo, lè blan t ap kraze enstitisyon an. Pa kite pèp ou vire do sou ou paske Ariel Henry vin de twa fwa pot lajan pou l ap eseye achte militè. Pa kite yo al achte konsyans nou. Ti kòb yo ban nou an konbyen tan l ap dire? Konbyen tan l ap fè? Nou bezwen lòt baz pou yon lòt Ayiti. E jodi a Ayiti bezwen fòs piblik li yo. Li bezwen lapolis nasyonal. Li bezwen lame Dayiti. Li bezwen BSAP. Ki pou ede nou, ki pou sekirize nou, pou nou di gouvènman ilegal sa a, pou nou di sistèm kowonpi sa a, ke bagay la fini. Ke nou menm Ayisyen nou vle viv avèk dinite e fyète. E nou menm Ayisyen nou kanpe pou nou egzije, pou nou mande e pou nou fè chanjman. Mèsi.